Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou. Avan ke mwen kòmanse, m ap di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl mwen an, ki pran tan pou gade videyo m yo e ki pataje videyo m yo. Mwen di nou mèsi anpil, sa fè m plezi. E si w poko abòne, m ap di w fè sa, ou p ap regrèt. Videyo ke mwen pote pou nou jodi a, se yon story time. Story time. Yeah, m kwè sa, ok? Story time sa pale de èske Berlita renmen gason ki kout oubyen gason ki wo. So, mwen pral ba nou yon istwa timoun. Istwa sa pitit, se yon bagay ki te rive m. Lè sa, Gonayiv, paske se Gonayiv mwen ye, Gonayiv mwen fèt, Gonayiv mwen leve, tout afè m Gonayiv, ok? Men yon ti bagay, yon ti menaj m ap pran Gonayiv. Ok. Ann kite sa ale. Epi, ban m di nou. Se pandan yon jou, m ap sot lekòl. Ok, mwen konnen yon ti patnè. Kote l, ou konnen, yo toujou di w pa minimize moun, bagay sa yo, tout moun se moun. Ya, m se yon moun konsa. Tout moun ou vle pale avè m, ok, m tande w, bagay sa yo. Men, se pa tankou m ap pran pòz sou. Ah, vrè, lontan m te konn pran, tankou la, m pa t konn vle pale avèk tèl moun, bagay sa yo. M vin reyalize ke ou pa sipoze fè sa. Gen de moun, yo chwazi moun pou yo pale. Depi yo wè moun lan yon jan, yo pa, tankou la, yo pa pale avè l, bagay sa yo, yo minimize l, yo panse yo pi bon pase l. Se konsa. But mwen menm, m te panse ke m pa t sipoze pran l konsa, ok? Jis moun nan, m ap sot lekòl. Kounye a la, pandan m ap sot lekòl, timoun, m pa renmen lè moun ap di timoun non. Wi. Men m pa ka di granmoun. Timoun. Kounye a la, pandan m ap sot lekòl la, bon, si nou wè m toujou ap gade, se paske m nan lekòl la, m ta sipoze genyen spò kounye a. So, spò a pa vini, tout moun fè sa w vle. Kounye a mwen, m oblije fè ti videyo a pou nou. Ok? Kounye a la, mwen kontre avèk ti patnè a. Li pale avè m, bagay sa yo. Ok. Yon bon lè m ap sot lekòl. He he, m pa konn si se yon pwen sot lekòl ti gason sa gen avè m. M ap sot lekòl, kounye a m avèk zanmi m, n ap mache bagay sa yo menm. Pitit. Kounye a la nou menm. Pandan ke m ap sot lekòl la, avèk zanmi m yo, n ap mache. Tande yon vwa k ap di, Roseberline, Roseberline. He he! M vire je m dèyè, m wè se ti gason. He he, timoun. Ti gason, wè, ou wè m kout, moun ap di m kout, m kout vrèman, m pa wo. Men pou w wè ou menm, m ka kanpe epi m ap bwè soup sou tèt ti gason an. Ay fout tonnè, m pa kanpe cheri. Wè, he, m mache. Lè m di nou sa, tèlman m pa renmen wè gason ki kout, tankou kout, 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 m deja kout deja epi m al nan sèk yon gason, m pa renmen mache avè yo menm. Tankou la pou wè, m deja kout epi m gon moun, yon gason kout, pi kout pase m ap mache avè l, no, m pa renmen sa. Kounye a la, ti gason ap rele m, Roseberline, Roseberline, m tou ap sot lekòl avèk zanmi m, wi. Ti gason ap rele, Roseberline, Roseberline, m pa okipe l. Tout sa k dèyè, zanmi m ki dèyè ap rele, Roseberline. Men yon moun ap rele w. M di m pa t met moun dèyè. M pa t met moun dèyè, oke. M pa p met moun dèyè, m p ap vire. Kounye a la, ti gason ap rele m, m pa okipe ti gason. Wi, tout tan m mache nan wout la, kè m se bip, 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 tèlman m sezi nou menm, timoun. Epi sitou timoun nan lekòl sa fawouch ankò. M deja kout mezanmi, kounye a m al pran yon moun ki pi kout, m ap mache avè l. Kounye a, moun yo pa menm bezwen konnen menm. Sa vle di, ou se mennaj ou, ou renmen avè l. Mwen menm, m pa kanpe cheri, lè m di nou sa cheri m yo, m pa kanpe, m mache mache, jiskaske m al lakay mwen. Kounye a la, m rankontre ti gason an ankò. Kounye a la, m rankontre avèk ti gason an ankò, pitit. Bò lakay mwen. Men ti gason an ap di, oh, li t ap rele m lè m t ap sot lekòl, oh, m pa reponn bagay sa yo. M di, men bon mezanmi, ou pa konn, w ap mache nan yon la, ou pa konn si se pa zonbi k ap rele w. Kòman fè pou m t al ouvè bouch mwen m al reponn? Kounye a san m pa menm konn kiyès menm. Men m ap chèche eskiz pou danse ti gason m pa vle mache avè l. Paske l twò kout, m pa renmen gason ki kout. Kounye a la, m chèche eskiz mwen kanmenm, m di ti gason an sa. Ok? So, guys, m ap di nou, nou konnen deja, mwen pa renmen gason ki kout. Dayè m tou deja kout deja. Kiyès k ap chanje rido lakay la? Lè m bezwen retire rido yo. M di nou sa, ou menm k ap gade videyo sa a, si w kout, m di w sa, pa pran gason ki kout paske lè w bezwen chanje rido a, fòk nèg la ka chanje l pou ou paske ou menm ou pa wo. Ok, la se la m met fen avèk ti videyo a. But, se pa yon videyo ki twò long, se jis pou m te ka fè nou konnen yon ti bagay, ok? M ap di nou, si w renmen ti videyo sa, like, kòmante, pataje, branche pou yon lòt ti videyo. Mwah!